dirèkteman. M ap pale de buzz ki te kreye ant ou menm ak Fednaelle. Ki buzz? M ap pale de ou menm ak Fednaelle. Gon pakèt moun jiskaprezan ki just kwè bagay la ki se yon buzz li ye. E mine de rien, yo pa t ap janm panse ou t ap vini nan aktivite a, si se te yon bagay ki te tout bon. M pa vini. M pa vini non. Ok. Trankil pa konn kote a. M pase a Trankil. Lè w di Trankil, lè w di Trankil. E frè m ka. Ok. M pase montre l kote a. Epi baz la te la, nèg yo tou kenbe m. Yo fè yon ti pale avè m. Epi ki fè w jwenn mwen la. Antouka, m pa prete. Menm ke ou pa t vini, menm ke ou pa t vini, ou pa t pase, men m panse sa w fè a se yon bèl jès li ye. Alèz. Sa w fè a se yon bèl jès li ye. Men pou listwa e pou laverite, kisa w ka di moun yo de sa? M ka di yo se pa buzz. Sa sèlman m ka di yo. Èske w kwè se pa buzz, se pa jis k ap kreye e pou Fed. Poukisa? Paske gon pakèt moun k ap di, poukisa li pa yon buzz? Fednaelle toujou kenbe stil non biznis se Fedlion. Li chanje l m kwè. Non, l toujou make l la. Fedlion. Si l pa t buzz, poukisa l toujou kite non sa yo, billboard sòti e foto ansanm avè l toujou la? Poukisa w panse si se pa buzz? Bon, on dirait ke sa te gentan la, l oblije kite l. Non, li pa t la, men li ka toujou fèt, yo ka toujou enprime yo. Wè. Kisa w ka di de sa? Bon, sèl bagay m ka di. M swete l fonse nan sa l ap fè a. Kenbe, bagay yo p ap fasil toutan. Toujou gen volonte pou l avanse. Epi, nou tout ap fè wout yo. Avan nou kloure yon moun sou kwa, chache konnen byen. Èske l antò ou pa? Ok? Yon lòt bagay ankò. Nou ka renmen de moun. De moun sa yo pa byen ankò? Oubyen yo pa ansanm? Pa gon rezon valab.